Bon, se yon sitiyasyon ki pwodui imedyatman aprè fineray jounalis Luz, kote ki te gen yon maryaj, m ta prale nan legliz Sen Michèl Fontamara, epi m te vin pa al nan maryaj la ankò. Aprè fineray la, mwen m te pran wout la apye ansanm avèk manifestan yo. E gen plizyè lòt moun ki te nan machin nan, pami lèkèl te gen madam Benica Sen Jan, ki te nan fineray la tou, men aprè fineray la, li menm l al nan maryaj la. Epi lè l ap retounen, lè l rive zòn Dal, e nan, kapab di nan do legliz Maranata, ebyen, li viktim de sa m te kab rele w de yon anbiskad, de yon atak sible. Wi, se yon atak sible, paske lè w ap gade tout bal dèyè yo, se son dè zam a long pòte ki tire sou machin nan. E selon sa ke yo rapòte mwen, gen nèg ki kanpe devan machin nan k ap tire anlè. Epi nèg ki dèyè yo menm avèk dè zam de long pòte, yo tire e nou wè jan bal yo pete tout kousen machin yo, travèse kousen machin yo. Erezman, pami moun ki te dèyè machin nan, te gen yon moun dèyè machin nan, li gentan kouche sou kousen an. E madam Sen Jan li menm, yo te gentan fè mouvman pou l kouche. Men gen lòt moun ki t ap tire nan bò vit, sètadi nan bò vit kote moun ki chita bò kot chofè a ye a. E li menm se la ke l te chita, li arive atenn pwojektil la. Donk mwen menm, ki gwoup moun ki fè sa, m pa konnen. Li rete a lajistis ansanm avèk lapolis pou gon ankèt ki dilijante. E dezyèmman, sa k fèt la la, li pa fèt nan yon kad izole. Nou wè se yon bagay planifye. E an rezime, an nou di se yon atak sible ke l ye. E nan moman ke m ap pale ansanm avè nou la, madam Bedika Sen Jan, li nan sal operasyon, men eta de sante l vrèman kritik. Erezman m pa t nan machin nan e m ap presize pou nou, selon sa yo moun ki te nan machin yo rapòte m, lè nèg yo fin ap tire sou machin nan, gon yon gwoup k ap avanse, k ap di kot depite a, kot depite a. Sèke yo te gentan, se paske yo te gentan konn se machin mwen, yo tire sou li. E dezyèmman, yo bezwen jistifye èske m pran bal oubyen èske m nan machin nan. Erezman m pa t nan machin nan, e si m te nan machin nan, non sèlman bal sa yo ki pèse kousen yo, yo t ap atenn mwen, e si m pa t ko mouri tou, sèke yo menm yo t ap fin etenn souf mwen. Konbyen bal madanm nan pran? E m poko konnen konbyen bal li pran paske li sou kontwòl medsen l nan sal operasyon. E sa pase nan zòn Dal, e zòn legliz Maranata. Èske w ka di nou konbyen moun ki te nan machin nan depi? Te gen chofè a, madam Sen Jan avèk yon lòt moun ki te dèyè machin nan, alò yon fanmi nou. Madam Pédika se yon ansyèn kandidat nan twazyèm nan. Dezyèmman, se chèf pwotokòl paleman. E twazyèmman, se yon moun ke m gen relasyon avè l.